Ye, kenbe w kanpe la. Donk, w ka mache bay pwoblèm nan zòn nan konsa? Avanse. Sa k pase w? Ou ka bay pwoblèm nan zòn nan konsa? Wi, se mwen k ap bay pwoblèm. An pa rive ti bib sa nan men w la. Li pa ti bib. Ou ka wè l ti bib. Men, sa k anndan l yo pa piti. Mwen avanse w ap kouri. Sa k pase w? Konnen nou granmoun deja. Bagay klè, konnen nou granmoun lakay nou. Ti bib bò lakay nou. Ou fini? Kilè w va kòmanse ak nou an? Ou fini pa vre? Ou p ap fè yon lòt kout bouch ankò. Ti bib bò lakay nou. Ou p ap fè yon lòt kout bouch ankò. Sa twò ye monchè. Poukisa m ay pi kote w la? Bib la, Bib pa m nan di m car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forces terrestres. Déclare le sang de Jésus. Ou jete m, pa vre? Wi, m jete w. Ou jete m, pa vre? Ou pa jete m. Ou jete m, pa vre? Le sang de Jésus. Ou jete m, pa vre? M ap tann, m ap jwenn ap konte lakay mwen. Lakay ou? M ap konte avè w lakay mwen. Ou envite m lakay ou? M envite w lakay mwen menm, wi. M envite w nan bandi lakay mwen. M ap konte w lakay mwen. Pa gen pwoblèm. M ap konte avè w. Ou konn konba sa ou p ap ka fè l. M ap konte avè w, gason. Malfèktè. M ap konte avè w. Enben m ap tou ale, wi, pa gen pwoblèm non. N ale. M ap konte avè w lakay mwen. N ale. Oh shit man, depi maten m nan lari a, bras yo pa bon menm non man. M pran lari a m pa jwenn anyen man, e m konsa m nan menm bèl vag, bèl vag pa vin kote m la man. Shit man, ay yo pa bon pou mwen menm non, sa m ap fè, m ap oblije jete m wi baz. Yo, mafya kanpe la. Kote w ap vide la menm? Yo, ou konnen depi maten m nan lari a man, lari a pa gen anyen. Yo, m pa nan afè lari avè w menm. Yo, de zam mwen m vini menm. Ban m zam mwen bro. Ebyen, m ap tou ba ou l on fwa. Sa vle di yo kot kòb pa m menm nan? Pa gen anyen, pa gen anyen non, pa gen anyen, m nan lari a, m pa jwenn non. Ki kaka misye ap vin di m la? Vle di pa gen anyen, de pa vrè zam mwen nan moun la mete sou kote menm. Pa gen anyen. Kèt men, e tèt ou, yo deplase menm. Chet men, e tèt misye m ta eklate la wi menn. Gad figi nèg la menn, vin pran zam pral met chita yon kote. Cho nan kòm la, m chita nan solèy la, m rele egare yo la, bon m pa ka wè yo. Bon kote y ap soti la tann dat sa? Poukisa tou pitit? Yo pa konn doulè w. Konsa bagay yo ye. M anvi ale wi, m anvi leve, m anvi ale kote yo. Konsa bagay la ye. Bon pitit. Men, fè l tonbe. Gade, men longè jip sa, sa men nan men. Bon bib pa janm pa nan men. Sista, kòman nou ye? Sa anraje. Kòman nou ye? Nou byen. Bon dat m rele w la, m pa janm, ou pa janm vini. Kounye a la ou mare kò w ansanm avèk yon sè legliz sa. Pa janm pa gon bib nan men. Ah sista, e Katie k t ap ban m reta konsa. Men m pa t di w vin avè l, m te di w ou menm sèl. Ah sista, e 3 sè sa m ap di w la, m gen dwa pa vle pou w tande. M konnen se sè m ye, men gen bagay m gen dwa pa vle w tande ke sa m ap di l la. Men sista, nou pa ka fè anyen san li. Ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou gentan vin avè l, bon, m pa gen pwoblèm. Hi. Baba i pa fin la menm. Yon ti malfektè sal m konn avè deyò a, li di se mwen menm ki ka fè atak sou li. Mwen, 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 m konnen mwen. Bon, misye vini la ki fè atak sou mwen, jan jwenn. M di misye m ap tann li nan baz an m la, ou konprann? M ap sakrifye l an segonn la. Ou pa di malfektè sal m ap mache ak bib nan men, fè grimas, fè rizib. N ap manje anndan an. N ap sakrifye y. Wè, zenpè, m ap tann li, m ap tann misye vini. Men mwen. Kiyès sa? Men mwen. Aben, m ap tann, m ap tann ou lontan la. M ap tann ou lontan la. M tande w gen dyab, ou pa t kwaze avè m? M pa janm pran presyon nan men malfektè. Ou pa t konnen, ou pa t konnen sa? Mwen menm non, m pa janm pran presyon nan men malfektè. Ou wè sa t nan men m nan? Avè l m ka fè w repanti. Paske la parole de Dieu pa yon jwèt. Sa pa, e pa pou nou ba w isi. Menm lakay ou. Nou menm e pa pou nou. Nou menm, nou menm n ap sèvi pou bèf, e pa pou nou ba w isi. M pa janm pran presyon nan men dyab. Ou pa fè bak dèyè. Bak ki bò? Ou pa janm fè bak. M te moutre w, pitit Bondye gen pouvwa. E gen Sentespri. E, e, sa e rans. Ou pa fè ekate dèyè. Li menm non. Kèt menn, bagay yo konplike, fò m tcheke youn nan motherfucker yo wi pou m konn kòman bwase ap voye paske pa m nan poko janm tonbe non. Yo mafya sak genyen menn? Ou poze tout dil ou nan men w menn, ou poze w lakay ou pouko a vle di wap boule kòb la ou menm sèl. Kana m ye menn, m pap tchip mwen menm. Anben oke frè m, m ap tann ou frè m. Ou konnen kote m toujou konn poze m nan la, m toujou poze m menm. Nan geto. Ou fin pale frè. Ou konnen mwen m pa gen anpil pale a nèg. Dil pa m se dil pa m menm. Yeah motherfucker. Yo, sa k gen la papa? Sa k gen mesye, kòman n rive sou mwen? Mesye, 4 è fè bak mesye, kòman nèg sa yo rive sou mwen konsa man? Shit man. Yo bezwen nesesè la men. Bezwen nesesè. Se toujou ap fè bagay monchè. Yo, m konnen w dandi ye men. Konnen w dandi m ye men. Ou pa ka konsa monchè. Ebyen nou kanpe la mesye pale men. Yo, mwen pa si bezwen nan mo la men. Paske m nan gè la men. Kisa yo di w menm? Kisa yo di w menm? Yo, si tèlman gon bagay ki jan la men. Yo, m pa ba w manti. Sa mwen bezwen. Mesye sa n pot pou mwen, si nou pot kèk bagay sou mwen, fè m kado non mesye, n ap pale. Ah monchè, poze w monchè, poze w, sa k pase w la menm? Yo, di m non, pale avè m menn, pale avè m cho menn. Sa vle di zam ou bezwen? Wi, a zam. Kot kòb ou gen nan pòch ou ou bezwen zam nan? Yo, di m menn, di m konbyen kòb w ap lwe m zam lan aprè sa. Konbyen kòb m ap lwe zam nan? Ya. M vini non sè m, chita, ou deja vini. Ah ok. Chita, nou ka pale. Ay! Oh sè m, sa l fè la? Ah, konsa l ye ti zanmi mwen. Oh. Wi sista, ou te di w bezwen m menm wi. Wi sè m, gen kèk bagay k ap pase, m tande k ap pase, m oblije rele w pou m fè yon ti pale ansanm avè w. Ok. Ou konnen tonton m mouri li kite tè a se pou ou li kite l. Wi e sa tonton m te di m. Men nouvèl m ap pran la, m tande tout malfektè nan zòn nan, tout moun nan zòn nan renmen tè a, yo di m malfektè sa yo ki te ale a, kote ou te di m konsa ke malfektè yo te ale nan lè tonton m mouri an, se yo menm ki te leve mete andedan. Wi, e devan yo tonton m mouri. Ebyen kounya la, jan malfektè sa yo ap mache a la, ou deja konnen malfektè yo gen move bagay y ap fè. La, fò chèche yon mwayen, yon mwayen pou defann ou, sòti. Sista, mwen m pa pè non, m pa pè non epi tou. Sòti, mwen m pa pè. Avan yo kòmanse, avan, bon, m pa di avan yo kòmanse paske ou pa konnen. Jou mwen menm m ta gon tonton k ta mouri mwen menm m ap met lajan nan dèyè m sòti. Pou m chache konnen mwen m te sa m pa t ap gaspiye l mwen menm. Non, non. M pa p pèdi tè a konsa si m te ou menm. Ou gon ide sista. M pa t ap pèdi tè a si m te ou. Si m te ou menm m pa t ap pèdi tè a. Tande sè m. Paske levanjil, se levanjil, levanjil, ki levanjil? Jezi t ap vin bò tè a kote w te ye a? L ap vin bò tè a. Pa vre? M vini m pa t jwenn tè, m pa t jwenn tè, e konsa m te vini. Anben ok sè m, ok ann pale. La mwen konnen ke gen kèk bagay ou pa ladan yo. Si l pa dakò l kite l, kite l zanmi m. Sista kite l, kite l. L ap mouri, l ap mouri. Non, kanmenm m panse li ta, l ap aksepte avèk sa m ap di la kanmenm. Sista kite l. Si l pa deside, l ap mouri pou de toujou. Tè a gaspiye, pran tè a nan men l. Sa l ap met nan tèt li la? Kisa l ap met nan tèt li? Se levanjil. Se levanjil. Granma, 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 granma. Mwen se pa anyen li pa ka fè pou li. Nou pa ka mete tout bagay nan tèt li. Silvouplè granma, silvouplè. Mwen konnen, mwen konnen pa gen anyen pa ka fè, men mwen menm mwen vle ba li yon konsèy. Li pa konn kote l prale. Bondye ka fè tout bagay. Sista m ba nou bon konsèy wi. Tout bagay pou mwen. Jezi ap fè tout bagay pou mwen pandan se tan dat wap konte ti boyo nan pye w. Dat wap konte ti boyo nan pye w. Ban m di w grenn pawòl. Le sang de Jésus. Men pa konn bo isi. Ou se dyab. Men moun k ap sèvi Bondye, depi l gen Sentespri Bondye anndan l, li pa pè malfèktè. Ekate, ekate! Pa janm pran presyon nan men dyab. Pa janm pran presyon nan men dyab. M demoutre w m vini e m prale. E nou pa ka fè m anyen. E nenpòt lè a, ou ta vle kwaze avè m ankò, pa gen pwoblèm. Nou pa n ap tann ou, n ap tann nou. Nenpòt, nenpòt lè n ap tann ou. E m konnen depi se sèvitè Bondye patou kote tout dyab kouri. E pa, e pa anndan la. Tout dyab kouri. E pa nan lakou sa la, gason. M demoutre m pa pè w. E pa la. Malfèktè sa. M fè liv sa san rete di kwa Desalin mwen nan de Dye. Sa k konnen pale, sa k pa konnen pa reponn. Ou konn pale. Papa, sa k pase? Yon timoun vini la anfas w la, vin fè yon pakèt rizib la, lonje bib sou ou. Bagay ou konn genlè ba yo frè. Ou pa bezwen pè, m konn ak ki m ap detwi misye. Nenpòt jan. Ti bib la ki nan men l la, m ap fè soti tonbe nan men l ak yon kout poud, yon rapid. Mwen bè kontwole w non. Ou pa bezwen pè, m ap detwi misye. Ou bezwen serye monchè. Yo m pap ba w manti. De nèg m gen menn, nèg yo menase m menn, nèg yo di yo vle tiye m menn. M jis bezwen zam ou menn pou m fè w sèvis menn. Sa vle di menn, ou bezwen zam mwen pou fè w sèvis? Ya. Ki jan de sèvis li ye menm? M pap ba w manti menn, de malfektè menn ki menase m pou yo tiye m menn. M ap detwi lavi nèg yo anvan yo tiye m. Malfektè? Ya. Kèt menn, sa vle di konn mal yon zam pa yon jwèt menn, sa vle di afè malfektè menn. Konn depi w bay bal tèt menn, fè lè fin tout zam mwen deyò menn, depi avè nan men grapyay nan lari a menn, misye fè m fache menn. Yo m pap ba w manti, depi se nan menm zam ou ye, ou konnen kòb ou kach, e zam ou ap vin nan men w ankò. Yo big man, Ah, monchè. Yon fwa li ye, monchè, yon fwa li ye. Sa vle di ou fin dezame, kòb la nan pòch ou la menm? Se aktyèlman la kòb la pa nan pòch mwen. Men depi w ap ban m zam nan la, kounye a la m al chèche kòb la. Ki kaka misye ap vin di m la? Sa vle di kote m t al pran l la, se kòb m t al pran? Pa fè m kaka konsa tande menn. Bòs la pa gen pwoblèm, n ap chèche kòb la pou misye. Ou konprann sa m di w? Poze w monchè, fò w poze w kounye. Fò m tire nèg sa yo menn. Sa vle di fò di ou vin dèyè zam se lajan menn. Kote m al pran l la, se kòb yo te ban mwen ye. Yo, di m w ap ban m zam nan, m al chèche kòb ou pote ba ou. Si m pa tire nèg sa yo menn, m p ap santi m alèz. Sa vle di pou tire nèg fò gen kòb menn. Sa vle di avè m kontre avè w menn. Ou menase m. Sa vle di jodi a la, se ou vin fè konplo. Ou vin fè konplo avè m pou nou tiye m. Silans papa, silans frè. Wè m konn misye bandi li ye gen zam, ou vin fè konplo avè m pou nou ka tiye m. Yo, pa lonje m. Wè baz, wè la, dènye, dènye pale w ap pale. Wè jodi a la baz. Fè bak papa. Wè la. Fè bak frè. M gentan touye w anvan lè, tande. Fè bak bòs. M gentan touye w anvan lè. Touye. Wè wè, m sèmante baz m gentan touye w, tande baz. Manti w bay monchè, ou pa, ou pa, ou pa prèske, ou mèt ale tande papa. Ou prèske konn fou mwen avèk vye rad sa yo sou ou menm. Malfektè sa la, ou pa ka. Menm avèk bagay legliz ou sa, tout jounen yon bib nan men w. Ou toujou gen bib ou nan men w, w ap mache, mwen sa kon san konn sa w ap chèche, paske mwen m pa janm wè kisa levanjil sa fè pou ou. Kite pou m pale avèk sè a pou sè a al regle afè l ok wi sè m fè sa se sè ki ka ba w milyon ki ka ba w lajan pou w viv pou tout rès tan ou genyen pou w viv la sa pou w fè m pa gen pwoblèm ou pa konnen men mwen menm m ka akonpanye ansanm avèk ti zanmi sa pou nou mennen w yon kote. Bon si w pa gen kòb si w pa gen kòb m ap jere w m ap prete w m ap prete w a remèt mwen. Tande, nou ka mennen w yon kote. Ki kote? Dayè gen kay yon ongan, mwen konnen se yon bon ongan l ye. M toujou tande moun ap pale de li. Sa pa yon pwoblèm pou m mennen w, pou w al, pou, sa vle di, avan malfektè sa yo fini avè w, ou menm tou ou gentan fè fason pou tèt pa w. Bon, ongan pa ka fè pou tèt li epi se pou li ka fè. Bon, ongan menm si betize dyab l ap manje l mete sou li. Ou bay pwoblèm wi, ou bay pwoblèm wi, ou bay pwoblèm. E sa fè m pa renmen m rele li ki mache ansanm avè w. M konnen w t ap vin defèt sa n bezwen fè a. Bon dat ou nan levanjil ou poko sa depi toujou dat ou nan levanjil ou pa janm chanjel. Wè kay Bondye, tout bagay peye pou Bondye, tout tè se pou Bondye, tout bagay sa wè la pou Bondye. Wap toujou rete avèk wè figi wap toujou ret di wap toujou granmoun. Antoulèka m wè nou toulède pi gran pase m men m wè sè m bay yon bon konsèy. Si yo vle touye m pou tè a vo mye ke nou bay malfektè yo vag. Non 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 sèm pa pale bagay konsa pou bay malfektè yo vag pou gen tè sa ki ka baw lajan pou ou viv ansanm avèk tout fanmiw pou mande pou bay vag non non ou pa ka bay vag konsa ou mèt pa gen kòb m pa bezwen pou gen kòb dayè m ka ede w m ka fè sam kapab m ka fè sam kapab pou m jwenn kòb pou m ale ansanm avèk ou antouka map pase m gen pou m pase chèche w pou n ale. Ebyen ok sista desizyon nou nan men nou. M pa si renmen tout konsèy sa yo sista m nan ba ou a men cheri. Ale non sèvant ale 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 sèvant. Bon kisa m gen pou m di avèw e pa bib ou konnen ale al chita al li bib ou. Bondye beni sèvant. Orevwa sista. Bye bye cheri. M gen pou m pase chèche w tande. Non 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 sè nan fin cho nan. Wè baz, m ap di w yon bagay byen. Wè la, m pa jwenn frè m nan la baz. Wè m gentan touye w depi anlè. Wè, wè ou menm zo, zo bagay chèf la. Wè, wè m ap di w yon bagay. Ou mèt pa misye, ou tou mouri tande baz. Ou tou mouri tande baz. Ou pa gen fanmiy menm. Ja ou tou mouri. M ap tire w anvan lè. Wè la m sèmante sou ou, ou tou mouri tande baz. Ou konn sa k ap pase menm. Ou fraye wi menn, nou pa pran pake miche la menm. M pa ba w manti menn, jan konba sa ye la menn, fò nou chèche yon fason pou nou elimine nèg sa yo. Yo menn, fò nou pran zam yo menn. Nou pa ka nou rete konsa menn. Men sista, sa w fè? Kote w prale? M ap fè yon ti. Ebyen ok, m pral lakay la, m pral fè yon ti manje. Ebyen ok sista. M kontan paske w toujou ansanm avè m. Alwè si w te ka ba m yon ti manje tou. Ebyen m pral fè manje, m ap kite manje pou ou. Sèl bagay, m pa vle w kwè nan sa medam yo di w la. Non sista. Paske gran sè m sa li toujou ap bay pwoblèm, toujou ap di yon pakèt bagay ke m pa ka konprann. Ebyen ok sista, w mèt ale, m ap jere tout bagay. Ke sa w kwè a pwoteje w sou wout la. Ebyen ok. Ou wè nèg ki t al bare nou an? Ou wè piti sa? Sa vyann sa ye sa? Vyann sa ye pou nou. Vwala, vwala, men teren an. Bon, bon sa vann sa w ap gade a la. Bon se nan plaj la pou nou t ale menm. Plaj la anba. Men nou p ap gentan rive, ou konnen nou prese. Pa pral anba pye bwa. N ap tann sa, n ap pral chache, n ap fè l e fini. N ap fè travay la, yo konnen bon, yo konnen miche, li pa gen mank pou li menm. Bon se nan plaj la pou nou t ale, men se la pou nou t ale tou. Wi. La nan pran ti dam nou. Yo, ki nan nyè ansanm. Pou tou mouri. Se la m wè chita anba bwa la ap pare lonbraj. La nou pa ka pa pran menm. La gon lòt, menm jèn yo konn kouche la. Hey! Nan bagay levanjil Katie sa vre, m ka viktim wi. Sista nan avantaj mwen. Sa sista di m nan e li m ap fè. Paske m plis kwè nan sa sista di m nan. M ap obeyi a sista. La n ap tann nou la. Ey, avan nou tann li, fò nou mande jistis. Ou konn a bon pye bwa nou ye. Sen Solèy sove m, Sen Solèy sove m, Sen Solèy sove nou. Depi jan pey la parèt li pa parèt la. Gade, fò nou mete bagay sou li wi. Si wè li p ap janbe. Gade, ou wè gwo wòch. Depi wè gwo wòch ba w yon bagay, monchè. Gwo wòch, wi. Mwen, monchè, m kwè nan li. M kwè nan gwo wòch. M kwè nan li. Gwo wòch mete. Ann ale. Ey, sa n ap fè la? Wè ou menm? M te pale w. M te pale w.